bezwen doktè, nou pa bezwen vòlè. Nou bezwen doktè, nou pa bezwen vòlè. Nou bezwen doktè, nou pa bezwen jokè. Kite figi nou, Charloscan pa vle kite figi nou, ebyen e pa e moun nap vin de nap vin de tete, bann vòlè. Sak pase la, sak pase? Bon e pandan nou la nou wè e nèg ki nèg swadizan polisye yo e yo kap fè kidnapin paske lè tout kidnapin ap fèt se a inifòm lapolis gwo zam gwo galil yo fè epi nou wè yo kenbe machin senatè Kato a ki pa yon machin ki tete se yon machin ki te gwo bal ki te gwo kouvèti ki sou li nèg yo sòti pou yo detete nou di nèg yo kidnapin nan se anndan palè nasyonal li ye kidnapin nan se Magalie Habitant kidnapin nan e Paul Mena kap fèl kidnapin nan lè kidnapin fèt se inifòm CIMO se inifòm udmo se lapolis se plak sèvis de leta ki fè kidnapin nan se plak lapolis ki fè kidnapin nan fò nèg yo detete figi yo anvan yo vin detete yo Chaloska yo nou di Chaloska nou pap pè yo paske nou batay deja nou konn abitye batay nou byen batay nap genyen nèg sa yo. Nou mete pye nou atè pou nou di, nou mete pye nou atè pou nou di, jodi a fè on mwa depi Jovenel pran palè a an otaj. Jodi a se tout sektè ki mete pye yo atè e nou menm nan sans sa nou di pèp la pran lari men nou pa rete sou rezo a sèlman men nou mete pye nou atè tou pou nou vin akonpanye pèp defavorize a pou nou fè revandikasyon an rive kote l dwe rive e toutaske Jovenel rete nan palè a n ap kontinye goumen n ap kontinye batay pou jis nou jwenn liberasyon peyi an. Bon deja nou deja anonse. Nan tout entèvyou nou pran pandan semèn nan, nou te di pèp ayisyen an, ret anndan lakay ou w ap viktim. Di sa pa gade w ap viktim. Jodi a li enpòtan nou menm kòm atis, se di nou di ke nou touche de sa k rive a. E answit tou, nou pa kontan nou sèlman de chante, men nou di fòk nou pile beton paske diktati avèk kidnapin pa ka restore anndan peyi a. Jodi a nou wè Jovenel, li kidnape palè nasyonal, e jodi a li moutre se kidnapin k ap renye, men nou la kòm atis pou di whatever kote w ye a, leve kanpe paske diktati an pi devan w pap ka konbat li si w pa leve depi kounya. Kidnaping nan si w pa leve depi kounya w pap ka konbat li, sa fè nou menm nou la kòm atis nou di tout moun whatever sa w te ye a, tout sektè leve kanpe pou n vin di non aba diktati. E se yon sinyal n ap voye ba kominote entènasyonal la jodi a k ap sipòte yon rejim diktatoryal, k ap sipòte yon rejim kidnaping, nou la pou n di nou pa dakò e Jovenel fò kite tèt palè nasyonal pou respekte konstitisyon an.